Mon drapeau, po, po, mon joli petit drapeau. Mon drapeau, po, po, mon joli petit drapeau. C'est Dessalines qui l'a créé. Mon joli petit drapeau, c'est Catherine Flon qui l'a cousu. Mon joli petit drapeau. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm, se zanmi pa nou, la belle Tayou, la Luchadora ki antre lakay ou, sou chanèl li an ki se Tayana Tiberus, la Luchadora. Byenveni a ou menm. Si ou poko abòne, ou poko like, ou poko kòmante videyo sa, sa w ap tann? Please guys, abòne, envite lòt moun vin fè pati de team sa. Bref. E 18 me, nou konnen m pa t ap janm kite sa pase inapèsi. Paske antank Ayisyèn, m santi m trè onore. Je me sens si honorée, si privilégiée d'être originaire d'Haïtienne. La première république noire indépendante du monde. Très fière. Malgre tout sa k ap pase, pran yo pou bobin. Paske fyète a, nou fè l deja, nou goumen pou sa. Certes, pou lenstan, gen ti tanpèt. Nou kwè ke aprè la tempête vient la tranquillité, le calme. Ok, se sa, sa se kwayans pa m. Ou pa sipoze ale nan menm kwayans ansanm avè m, ou ka kwè sa w vle. Ok, men se mwen, se sa m panse. Menm si tout sa k ap pase aktyèlman an Ayiti, men m kwè gon lè tout bagay ap retounen nan nòmal yo, jan l te ye nan tan lontan. Jan lontan lè yo te rele l la perle des Antilles. Bref, 18 me 1803, 18 me 2022, pran kalkilatris ou, w ap wè konbyen tan n ap fete jounen jodi a. Se yon fyète, se yon bèl drapo, men nou konnen avan li pa t konsa. Li te nwa e wouj. Ok, nou p ap vin fè, nou p ap vin fè istwa Dayiti pou le moman. Men m te vle pran lapawòl pou m di a tout Ayisyen, bonne fête du drapeau. Vous le méritez. Soyez fiers. E sa fè, se youn nan bagay ke yo pa ka konprann nan nou. Yo pa ka konprann, tout nasyon eseye ap fè imajinasyon travay, ap fè brenn yo travay pou konprann Ayisyen an swa, yo pa ka konprann. Paske nou se yon pèp, malgre tou, ki reste fier, ki kwè, ki espère. Malgre tout bagay, tout kalamite, tout sa k ap andire, tout soufrans, les martyrs, tout bagay nèt, nou rete, nou kanpe djanm, nou viv ak sa nou genyen, nou fè sa pou nou fè, nou goumen, nou avanse, siksè nou pou nou, ok? Tout sa k ap rive, nou asime. Se yon pèp ki trè fyè, e m fyè dèske mwen leve nan pèp sa. Paske pafwa, pou yon ti kout temwanyaj, pafwa, m toujou di l, si m pa t ayisyèn, m te ka pa t egziste. Paske gon fòs, chak lè m vle abandone, gon fòs, kòmsi k ap di w, non, ou bliye kote w soti, ou bliye kiyès ou ye, ou bliye, kòmsi m toujou santi sa. Menm nan kòpilans la ayisyen ou wè sa. Menm si ou te ka wè l kòmsi e de fizik, ou ka wè l mens, eksetera, ou ka wè l sanble moun ki pa gen fòs, men lè w ap konpare fòs li, lè w ap wè sa l fè travay, dur labeur li, w ap di, wow! Sa c'est un Haïtien. Lè n ap konpare jan nou ye, jan nou reyaji, jan nou reflechi, w ap gentan wè sa se tipikman l'Haïtien. Se sûr ke nou gen defo nou, men nou gen bèl kalite nou. À la fête du drapeau, Tayou la Luchadora tient personnellement à vous souhaiter bonne fête à tous les Haïtiens. Ok? Bonne fête du drapeau. Soyez fiers. Pran l, vire l, tounen l, danse avè l. Paske, wè, si w pa respekte l, pa gen moun ki pral respekte w. Peu importe sa k ta ka pase, peu importe sa k ap rive nan moman an, peu importe jan nou pran nou an, Men pa bliye, pèsonalite w avan tou. Sois unique. Peu importe sa k ap pase, sois unique, sois fière. Oui, je suis haïtienne et... Oui, je suis haïtien et... C'est quoi le problème? E sa pou di yo, lè ou di yo, je suis haïtien, je suis haïtienne, yo gade w, di yo, et c'est quoi le problème? Bien sûr que mon pays traverse des moments très difficiles, comme tout autre pays. Mais c'est quoi le problème? J'en suis fière. N'oubliez pas qui nous sommes. On a aidé beaucoup de petits pays à prendre leur indépendance en main. Nous sommes la première république noire indépendante du monde. Et après nous viennent tous les autres. Yo dèyè nou, nou menm nou te gentan devan. Mwen santi m fyè e ke n ap kontinye konsa. Kòm toujou di l, pou lenstan tout va mal, men m panse ke si nou repanse bagay yo, nou travay sou mantal la, m panse ke tout bagay, si nou kòmsi retou fè tout save yo retounen nan peyi yo pou vin rekonstwi l, pou vin rebati l, m panse ke n ap gon pi demen miyò. Mwen kontan. Mwen kontan dèske nou la, mwen kontan dèske n ap gade, mwen kontan dèske nou fè pati de lelit. Viv les Haïtiens! Ok, se te sa m te pote pou nou. Mwen kontan dèske nou gade videyo sa. Pa bliye like, abòne, pataje. Epi n ap tann nou pou yon lòt videyo. Bonne fête du drapeau! Bye bye!